Antouka, sa w panse, ban m tou rele Ketou pou m konn kote l ye. Wi, paske nou sot jwenn ak pastè la. Wi, pou nou ka di l pou priyè a. Wi, sa t ap vrèman enpòtan wi. Wi, ban m rele li. Wi, rele l. Telefòn nan ap sone wi. Wi, nou wè. Alo? Alo, bonswa. Bonswa sèvant, kòman w ye menm? M anfòm ak Jezi, e ou menm? Mwen anfòm, mwen nan lagras Bondye. Men ok, kote w ye la? Ah bon, mwen te bò pak la e kounya wi m pral lakay la, men m poko kite pak la non. Ah ebyen ok, ebyen nou tou pre, tou pre w la wi, kòm ou di w bò pak la nou tou pre w la nou te nan lari, sa w panse si nou ta rankontre avè w pou m ta fè yon ti pale avè w? Epi pa gen pwoblèm non sè m, m kwè n ap rankontre. Ebyen ok, m ap. Mesye, bagay sa merite yon preparasyon pase bon fè m fè tout sa k depan de mwen. M fè enk achte kay sa la donk li merite preparasyon. M fè ti verifye l pou mwen. Sa ap pran m yon bon ti kòb la pou m prepare men ou konnen sa pa grann choz. Se. Sa ap santi kay la nòlmal wi. Ki sa kap rele m la? Alo? Sa kap fèt? Sa kap fèt menn? Bon, m nan kay m fenk achte anlè Matoukann nan wi. Wi. Wi ou ka tcheke m nan kay la paske m ap fè ti verifikasyon ladan an men m ap fè ti gade l paske li merite ti preparasyon ou konprann. Wi ou mèt tcheke m anlè a dakò tcheke m nan kay anlè a. Ebyen pa gen pwoblèm non m ap tann ou. M ap tann ou, m ap tann ou kote nou konn abitye rankontre a. Ebyen ok, dakò. Se m di wi madanm, se pa vrèman enpòtan. Bon, pou sa w te pale ansanm avè m lan kòlèg, Wi, bòs la. Ann al fè ti pale menm. Vini. Ou konprann? Pa gen pwoblèm. Paske i gen seri de prensip fò w konnen. Wi, ou konnen sa, e sa li ye wi. E mwen menm wi ban m prensip tou. Bon, ann fè ti kanpe la pou nou pale. Wi. Ou konprann? So, bon, san pèdi tan, ou te jis vin kote m, ou te di m ou bezwen ti travay. M bezwen travay, bòs la. Bon, m te poze w kesyon mwen menm, m te di w èske ou ka travay? M te di w konsa tou, pa gen travay m pa ka fè. Bon, men ki travay m chwazi ba w. Wi. M chwazi ba w fè sekirite. Men èske ou santi w kapab? Ou pa menm bezwen fin pale ankò non, bòs la. Se yon travay konsa m te bezwen, wi. Ou santi w kapab? Wi, bòs la. Ebyen, pa gen pwoblèm, men, men ki prensip li gen. Ok. Delè ou gen zam nan men w. Wi. Fò w pa kite twò gwo, paske zam depi l nan men w, se yon bagay ki fè moun gwo nèg anpil. Se yon bagay ki pridan li ye tou. Ou konprann? E ou dwe pran anpil prekosyon ansanm avè l. Wi. Ou konprann sa m ap di w la? Pou w pa al nan yon seri, pou w pa al nan diskisyon ansanm avè moun, pou w pa al nan mete m nan. Non, m p ap soti deyò ansanm avè l. Depi w ban m li se sèlman pou m jere anndan an. Epi, kote m ye se la w dwa ye. Pa gen pwoblèm, bòs la. Pa gen pwoblèm. Ebyen, se senpman sa m t ap di w. M ap ba w zam nan, epi pou w fè anpil swa e pridan ansanm avè l. Ou wè sa? Li danje anpil. Men, kòm m poko kenbe zam bòs la, m pa konnen kòman mwen pou m kenbe l. Se vre? Wi. Non, tout bagay fasil. Anben, pa gen pwoblèm. Dakò? Tout bagay fasil. Pa gen pwoblèm. M ap gentan montre w sa yo. Dakò? Pa gen pwoblèm, bòs la. Ebyen, men, dakò? Anpil swa e pridan. Mèsi anpil wi, bòs la. Ebyen, dakò, pa gen pwoblèm. Kote m ye, se la pou ye. Wi, pa gen pwoblèm. Ebyen, dakò. Lannuit kou lajounen. Wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, bòs la. Men, senpleman kote w pa pran ansanm avè m, delè anndan chanm nan ak yon ti grenn ou pa bezwen la non papa. M konnen la, m konnen sa te ladan l tou wi. Ah non, depi m ak yon ti grenn anndan chanm nan ou pa ka la. Ebyen, pa gen pwoblèm, bòs la. Ebyen, pa gen pwoblèm. Mèsi wi. An nou mache non. An nou fè ti mache non. Kòman nou ye? Ok. Bon, ou konnen, talè a nou te nan lari, nou rankontre avèk pastè, kounye a nou te tou di pastè konsa, li enpòtan pou nou te ba w priyè a, men l te di, sa pral depan de ou, kilè w ap bezwen priyè, si se yon jou dimanch, oubyen si se lakay li kèlkonk. Nou sot pale a pastè, m pa konn sa w panse. Ah ok, nenpòt jou nan semèn nan oubyen dimanch si Dye ve tou. M pa konnen si se lakay mwen nou pral ban mwen. Dimanch la ap bon paske pastè te di se dimanch. Dimanch la ap vrèman, ap vrèman, l ap enpòtan anpil. Se pou mete w disponib pou pastè ka vin ban nou Wi, m toujou disponib, m ap toujou disponib nan semèn nan. Ebyen ok, kote w sot la a? Bon, m t al kot yon ti zanmi. Ti zanmi? Non, ti zanmi. Mwen frè wi, pa gen ti zanmi sa. Li vrèman bèl wi. Mwen men menm ti patnè a ki te rele m nan, m te ba l randevou pou jodi a, m pral koze l. Ah, ou toujou nan ti patnè sa toujou, pa ka tann Bondye piti. Sa pa twò grav, sa pa twò grav, jis mwen ta fè rankont avè l men. Rankont kisa? Ou envite l legliz? Wi. M ta swete sa. M envite l legliz la. Ok, w ap pote yon bèl la pitit yo pa koze non. Men si sa nan volonte Bondye, paske mwen renmen ti patnè sa anpil, si l nan volonte Bondye, Bondye ap fè sa l vle. Wi, Bondye ap fè chemen. Ebyen l ap bon. Men poutèt ti patnè sa m pa dakò w lage pye Bondye non paske m wè bagay yo. Toujou fokis. Non m pap lage pye Bondye, men jis m ap plis fokis sou levanjil la plis. M ta vrèman kontan, sa ta vrèman bon tande. Men kòmsi nan lari nou te ye, ou wè vrèman bèl, ou gon bèl ti souri. Hey! Ou la jwenn yon bèl pawòl ki fè kè w kontan manman. Pa fin fè bon non. Men ou konnen depi m vin jwenn avè nou, plis m rankontre avè l epi m vin jwenn avè nou. Oh, e pa nou menm ki fè w ri a, li menm. Mèt di m sa. Ebyen, jan nou di w la, n ap pale nan telefòn, e pastè ap kominike avè nou, dimanch si Dye vle pou nou ba w priyè apre legliz. Ebyen dakò sè pa m, pa gen pwoblèm non. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Dakò chouchou. Pastè, ou konnen m kontan wè w jodi a, kijan w ye menm? Mwen trè byen, m pa pi mal non, ou kòman w ye? M anfòm ak Jezi, kijan jounen an te ye pou ou? Ou konnen m pase jounen an trè byen, mwen t al travay, Bondye fè m vini, m di mèsi Bondye. Ah ok, bon, te m di w non pastè, tankou pou sè Ketou, ou pa di m non, kilè w deside pou ba l priyè a menm? Bon, nou te pale de sa wi, nou te pale de sa lè nou te rankontre nou. Men, lè m t ap soti nan yon reyinyon, lè nou kwaze avè m nan, kounye a nou te planifye avè l. Se pa sè Taïcha sa? Wi. Bonswa.